salye tout frè n, tout sè nou yo, tout Ayisyen, kèlkeswa kote ou ye. Bon maten, e nou leve a yon vizyon e pou n separe e bay pèp la, pou n separe jiskaske nouvèl la rive nan zòrèy otorite k ap dirije peyi Dayiti yo. E nou pa yon moun k ap fè voice pou fè moun wè. Nou pa yon moun k ap voye moute pou n ap chache fanatik, pou n ap di se nou k pi bon. Dayè se yon gras e Senyè a fè nou, si l ka ban nou grenn pawòl pou nou pale. E mwen pa yon moun ki gen paj ni Facebook, ni Messenger. Dayè se sèl WhatsApp la m itilize. M pa di yon moun pa itilize li pa bon, li pa bon non. Tout se enfòmasyon men pafwa moun yo itilize rezo sosyo a pou yo fè kont, pou yo leve kont lòt. Men mesaj sa a ki nou pral koute la, se mesaj e Senyè a voye depi nan twòn syèl la. E nou konn jwenn mesaj Senyè a. Li pa konn mesaj pèsonèl, li pa konn di pou nou pataje. Men sa a, li mande pou nou pataje pou l rive nan zòrèy otorite yo. E si yon moun tande l tou, l ka tradui l nan lòt lang pou otorite Ayiti, li pa pou lòt kote. Menm ke tout kote gen pwoblèm, wi, men sa a pou Ayiti. Men kote Senyè a e t ap pale depi nan twòn syèl la, li te fè nou fè yon rasanbleman. Men pandan n ap jwenn mesaj la tou, advèsè a pa kontan, se pa de batay pandan n ap fè, n ap jwenn mesaj la. Nou te sou yon tèt mòn, e men tèt mòn nan gen yon rivyè. Se pa de ènmi, nou konn sa ènmi an e sinifi, se baz ki pa vle chanjman, advèsè a. Ebyen, nan mesaj la te delivre a, pèp la, nou te rasanble. Nou te rasanble moun nan pèp la, moun nan otorite a. E kote nou te di, se pa nou ki pral pale, men se sa Letènèl voye di pou Ayiti. E apre nou te bagay, nou te di yo, tande vwa Letènèl k ap pale, e twonpèt la te sone depi nan twòn syèl la. Depi nan syèl la, twonpèt la te sone. Ebyen, mesaj la, ki sa l di? E li pa voye ni al fè priyè, ni al fè jèn. Chak moun gen pati pa yo, se vre. Men mesaj la delivre bay otorite k ap dirije peyi Dayiti. Men, lè Senyè a di, si otorite ki nan gouvènman yo, lè m di otorite, tout moun ki nan plas nan tèt peyi a, e rive nan pi piti, depi nan bwat leta w ye, ebyen, le Senyè a mande pou nou chanje politik, pou nou repanse bagay yo pou peyi a, kote pil fwa, moun ki fè lajan yo, yo pran y al achte kay, y al fè byen aletranje, tandi ke peyi a ap soufri. Se mesaj sa a voye. Egal, nan sans sa, Senyè a di, si otorite k ap dirije yo pa refè yon lòt plan pou peyi a, se paske se yo ki nan tèt. Yo ki nan tèt peyi a pou yo chanje, pou yo sispann pran lajan peyi a, al envesti lòt kote, al fè lòt bagay, achte kay. Ebyen, pou yo bay pèp la yon souf, ebyen, l ap frape. Se pa yon mesaj de benediksyon. E mwen pa yon moun ki pale de benediksyon fasil, paske gen kondisyon. Ebyen, e Senyè a di, se lè sa a, lè gen yon lòt plan, otorite moun k ap dirije yo, li pa voye di legliz, legliz ka gen pa l pou l fè, paske anpil priyè fèt, anpil jèn fèt, se pa sa. E moun k ap dirije yo, staff yo, tout moun ki nan leta yo pou yo fè yon sèl so ansanm, pou yo mete pèp la sou ray peyi a, sou ray devlopman. Ebyen, Se sèl kondisyon sa a ke Senyè a di pou peyi a fè yon avanse. Men, si sa pa fèt, l ap frape ni moun nan otorite, ni moun ki pa nan pouvwa Leta. Sa di ke otorite ap frape, inosan ap frape. Sa di pèp la ap frape, otorite ap frape. Ebyen, moun ki ka pataje mesaj sa a, fè l rive nan zòrèy otorite. Nou pa, se yon mesaj yo ba nou delivre, nou pa gen ni pou nou bay non, ni pou nou bay nimewo telefòn, paske se pa yon komès n ap fè. Men se yon gras Senyè a fè nou. Moun ki tande, fè l rive nan zòrèy otorite yo, pou yo chanje plan y ap mennen peyi a, pou yo chanje plan lè yo fè lajan e al envesti l lòt kote, epi pèp la li menm l ap mouri grangou. Egal, se yon kondisyon e pou peyi a te jwenn delivrans li, se otorite yo ki pou reyaji. Men, si sa pa fèt, yo pa reyaji, enben, Senyè a di l ap frape ni otorite, ni pèp. Sa di ke, anpil fwa moun yo di inosan pa peye pou koupab, e pa janm sa, inosan ap peye pou koupab. Ebyen, mwen salye ankò tout moun e ki tande mesaj la, ka pataje l, fè l rive nan zòrèy otorite. Delivrans Ayiti, li depan de moun k ap dirije yo pou yo voye peyi a sou yon lòt plan. Lesenyè li menm li la, l ap tann. L ap tann reyaksyon fèt, li menm pou l reyaji. Men toutotan se konsa sa fèt, ebyen, peyi a fèk tanmen nan sa l ye la. Egal, pataje mesaj la, menm lè li long, ou tande l, men otorite gouvènman yo, pou yo chita, pou yo fè yon lòt plan pou peyi a, e lè sa, Senyè a, li menm l ap fè pa l la, e peyi a a rale yon souf.